flagran bagay ki kapab afekte repitasyon w. Èske w te janm konnen sa? Gen 3 gran bagay ki kapab afekte repitasyon yon jèn e jodi a. So yè nou te lanse, nou te di e gen kèk eleman oubyen gen kèk rezon imèn ki kapab afekte oubyen ki te ka retade maryaj yon jèn. So, nou pral kòmanse avèk sijè sa jodi a. Avan menm nou salye w trè fò dans le nom précieux de Jésus e nou salye chak grenn moun ki ap travay pou Bondye nan lè sa e nou salye chak moun ki pran angajman pou e site non Bondye nan lè sa. But san nou pap bliye salye tout moun ki abone ansanm avèk chanèl lan. Nou diw I love you so much, nou renmenw and God bless you. Pwovèb 22 vèsè premye, kisa li di? La réputation est préférable à de grandes richesses, et la grâce vaut mieux que l'argent et que l'or. Mes amours, mes frères et sœurs, nan sijè ke nou ap trete ansanm lan, nou ap pale de kèk rezon ki kapab retade maryaj yon jèn. Men yè nan entwodiksyon nou te fè a, nou te di sa ki kapab retade maryaj yon jèn fi, yon jèn gason, nou te pran avan e se repitasyon, repitasyon jèn sa, e aprè nou te di se yon movèz tanperaman, epi nou te di aprè une mauvaise hygiène. So, se sa nou te di ki kapab afekte repitasyon yon jèn. But gen plis toujou. Jodi a, n ap kòmanse avèk sijè sa. Nou di, une mauvaise réputation. Yon movèz repitasyon se youn se premyè eleman oubyen se premyè rezon ki kapab retade maryaj yon jèn gason. Se premyè bagay ki kapab retade maryaj yon jèn fi, une mauvaise réputation. Youn nan pi gran richès yon jèn ka posede se repitasyon l. Petèt ou pa t janm konnen sa, pi gwo richès yon jèn te ka posede, e se repitasyon l. E osi, nou ta ap imajine, nou pa konnen konbyen jèn ki gache repitasyon yo pandan jenès yo. Nou pa konnen konbyen jèn ki, e m te ka di, ki ale lwen de la pandan jenès yo. Tande! Lè ou gache repitasyon w, gen yon bagay ki pral swiv ou ki se pase w. Lè ou gache repitasyon w, sa ki pral swiv ou a, li se pase. Sa w te fè dans le passé, but li pral swiv ou dans le futur. Osea li ka swiv ou dans le présent, sa w te fè nan pase yo. Se sa k fè, mwen envite w dabò swiv e sijè sa de kòmansman a la fen, ou p ap janm regrèt. Donk si ou se yon jèn jodi a, ou ta vle ou ta vle yon moun serye pou marye plus tard, m vle nou sezi sa m di a. Si ou se yon jèn ou ta vle yon moun pou marye plus tard, but ou dwe kòmanse fè atansyon avèk repitasyon w yo. Si w ta bezwen yon moun pou marye, si w bezwen yon moun pou fè vi w, Ou bezwen pou kòmanse fè anpil atansyon avèk repitasyon ou yo jodi a. Nou dwe fè atansyon avèk sa n ap di. Nou dwe fè atansyon lè n ap pale de repitasyon yo. Nou dwe fè anpil atansyon avèk fason nou pale. Nou dwe fè anpil atansyon nan lekòl nou yo. Nou dwe fè anpil atansyon nan legliz nou, nan kominote kote nou ap viv lan. Nou dwe fè anpil atansyon avèk vwazen, vwazinaj yo, pou ke sa nou pral fè jodi a, aprè demen li ap vini yon mal pou ou, Osea sa w fè jodi ki mal lan, li kapab swiv ou nan demen. So, nan kesyon repitasyon sa, osea yon jèn jodi a, ou dwe bay bon egzanp nan kesyon finans ou, nan kesyon kredi nou pran nan kesyon sosyal nou yo, nou dwe fè anpil atansyon oubyen nou dwe bay bon egzanp jodi a pou ke yo pa swiv nou demen si Dye vle. Se sa k fè, okòmansman nou di, yon movèz repitasyon li pa bon, yon movèz repitasyon li retade maryaj ou. Èske w te janm konnen Yon dosye kredi fè pati repitasyon w. Gen anpil jèn so o nivo de kredi yo, moun pa fè yo konfyans ditou. Yo pa yo pa ka fè kredi oken kote paske pa gen konfyans. Men sa pa bon ditou. Etanke yon jèn gason oubyen yon jèn fi, Moun dwe fè ou konfyans nan kominote kote w rete a. Moun dwe fè w konfyans nan zòn nan. Nan nenpòt antrepriz, so yo dwe fè w konfyans. Sa vle di, kèlkeswa betiz yon jèn fè jodi a, l ap swiv ou kanmenm. Se sa k fè nou di, Yon movèz repitasyon li retade maryaj ou. Kèlkeswa betiz yon jèn fè jodi a la a, dans le présent, but demen si Dye vle li ap swiv ou. E demen si Dye vle sa ka gen de konsekans ki grav. Let's keep on. Atansyon! Youn nan bagay mwen vle di avèk tout jèn ki ap tande m yo. But sijè sa li apatyen avèk anpil jèn. Fòk nou fè anpil atansyon si w vle marye yon jou. Depi ou gen nan tèt ou pou marye yon jou ou dwe fè anpil atansyon. Anpil atansyon nou dwe prete avèk kesyon repitasyon nou yo. Etanke yon jèn fi, li pa nòmal, tande byen, nan kesyon repitasyon an, etanke yon jèn fi, Li pa nòmal pou kouche avèk tout jèn gason. Li pa nòmal pou tout jèn gason mete do w atè. So, demen si Dye vle sa ap swiv ou. Sa li ap afekte lavi w pli ta. Paske ou pa konnen futur la. So loske ou dakò pou tout jèn gason nan yon kominote oubyen nan yon zòn mete do w atè. So sa li ap afekte li ap afekte w pli ta. Mes amours, jèn mwen yo, nou dwe fè anpil atansyon avèk sa. Okenn jèn gason p ap janm pran plezi pou li epouze yon fi ke li konnen tout jèn gason kouche l nan kominote a. Okenn jèn gason p ap mande yon fi maryaj ke li konnen tout jèn gason mete do l atè. A, m vle nou klè sou sa. M vle nou klè pou se pa yon bagay ke m ap envante. A Li p ap janm pran plezi pou li fè sa. Repitasyon, lè n ap pale de kesyon repitasyon an, li vrèman laj e li vrèman ouvè. Réputé d'avoir eu des relations sexuelles avec tous les jeunes gens. Sa terib lòske yon jèn fi dakò pou li antre nan relasyon seksyèl avèk tout jèn gason. Atansyon menm si nèg sa ta renmen w avèk tout kè l. Bon, sa m pral di la, m vle nou konprann sa. Menm si nèg sa ta renmen w avèk tout kè l, men pral gen yon bagay ki pral pase. Definitivman, li santi nan li menm li wont. Gon bagay ki ka anvayi nèg sa nan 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 paske tout nèg kouchew and then li santi li menm li wont malgrel renmenw avèk tout kèl guys so nou dwe nou dwe still pridan avèk moun ke nou ap pale yo nou dwe nou dwe still pridan avèk aksyon ke nou ap poze yo. Aksyon nap poze nan kominote a. But lap swiv nou tomorrow morning, demen si Dye vle. De mèm pou yon gason. Se pa sèlman fi. De mèm pou yon gason. Ou dwe veye repitasyon w osi. Yon jèn gason dwe veye repitasyon l bokou. Evite, yon gason dwe evite etikèt sa a ki se etikèt volè. Ou pa ka yon jèn gason pou nan tout sòs. Ou pa ka yon jèn gason so pou moun pa fè w konfyans nan yon magazen, nan yon biznis paske ou gen etikèt volè. Sa li terib anpil. Mes frères et sœurs, mes amours, yon movèz repitasyon retade maryaj ou. Ou pa ka yon jèn gason, so kote yon dyèl fèt, but non w te gentan site ladan l. Li pa nòmal. So, si nou ta pran egzanp, sa kap pase Ayiti la yo. Kounya, on jèn fi serye pral dakò pou li marye avèk yonn nan bandi kap touye moun Ayiti yo. Yon moun serye pral dakò pou li epouze yon fi li wè ki madanm gang Ayiti yo. Sa pap janm fèt. Sa pap fèt ditou mes amours. Huh? So, youn nan bagay mwen vle atire atansyon nou, an, nan kesyon repitasyon an, li gen 3 gran bagay, oswa 3 gran eleman ki ka afekte repitasyon yon moun. Gen 3 gran eleman ki ka afekte repitasyon yon jèn gason, yon jèn fi. Premyè lan se aksyon l, dezyèm nan se amitye epi twazyèm nan se abiman li, fason li abiye ki ka afekte repitasyon w. Aksyon w se premye bagay ki kapab gache maryaj ou. Aksyon yon jèn fi, aksyon yon jèn gason, se premyè bagay ki kapab gache maryaj ou. Gen bagay ou fè, li ap grave nan memwa tout moun. Gen yon aksyon ke ou poze jodi a, li ap grave nan memwa tout moun e tout moun ap gen sa nan ajanda yo, demen si Dye vle lè w vle fè yon bagay serye, sa a li ap swiv ou. Ah, se sa. Aksyon w yo. L ap mache dèyè w tankou lè moun ap kondi yon, I don't know, ap kondi yon mò ale nan semityè. L l ap swiv ou. Si w se yon jèn òm, chak tan w ap pran prizon, chak moman y ap ples ou, chak moman ou nan jijman, so ou bezwen pou w vire, pou w gade dèyè. Sa sifi pou grave nan memwa pèp la. Petèt yo site non yon moun nan ki t ap touye moun, so non w site ladan l. So sa sifi pou grave nan memwa pèp la. Petèt yo t ap site non moun nan dilè dwòg, but non w site ladan l. Sa sifi pou grave nan memwa pèp la. Ou konprann yon paran ki serye, yon paran yon jèn fi ki serye, non w t ap site nan dilè dwòg, epi ou panse yo pral dakò e marye pitit yo avè w? Sa p ap fèt. Hein? Sa p ap fèt. Tout lajounen w avèk tabak nan bouch ou, w ap fimen nan kominote a, epi kounya la, ou panse yon paran serye pral dakò marye pitit li avè w? Sa p ap fèt. Demen si Dye vle se tabak ou pral ba l fimen. Aksyon nou ap swiv nou dans le futur. Aksyon nou ap swiv nou pou jiskaske nou marye. E mentnan, bon m p ap di pou jiskaske w marye, se sa aksyon yo ki pral fè w pa jwenn moun ki dakò marye avè w. Dezyèm bagay pou nou pa rete twòp. Dezyèm bagay ki kapab retade maryaj ou, se amitye w yo, zanmi w yo. Vos amitiés peuvent également terrir votre réputation. Yon bon jèn gason, yon bon jèn fi, ou pa ta dwe ap frekante de a voryen, de voryen, de pa itil. Gen yon, gen yon otè, gen yon otè ki di, Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Di m kiyès ou ye, osea di m kiyès ou frekante, m ap di w kiyès ou ye. Si w frekante yon voryen ou pa bezwen moun pral pale pou yo di ou se yon lòt moun. Moun ou frekante a, se sa y ap di ke w ye. Egalman, e twazyèm bagay ke m ap soulinye ki gache osea ou bezwen pou konnen. E twazyèm eleman se, osea twazyèm bagay ki gache votre réputation ce sont vos habits. Se abiman w yo. Abiman w fè pase yon mesaj konplètman de vi pèsonèl ou. Abiman w fè pase yon mesaj de vi prive w. Fason ou abiye li di men kiyès ou ye. So fason ou abiye pèmèt moun pa bezwen tande w pou yo di bon ok men kiyès ou ye. Fason ou abiye pa bezwen moun tandew nan oken ide so fason li pral di men kiyès ou ye. Sètadi twazyèm bagay ki gache repitasyon yon jèn gason, yon jèn fi se fason ke w abiye. Abiman w fè moun gen yon move ide de ou. Pafwa moun pa t ap janm gen move ide de ou, men se sofke abiman w yo ki pèmèt sa. Moun pa t ap panse mal de ou, men sofke fason w abiye yo e pèmèt yon moun ap panse de ou pou l ap di chè, yo, I don't know, but sa w panse de entèl? Ok, moun sa l ap fè tout kalte ide, because e la ou grandi, so e la ou leve, men al final ou vin pou lòt level. Epi yo vin pa ka konprann ou. Se sa k fè mwen di, abiman w di kiyès ou ye. Abiman w pèmèt yon moun fè tout kalte panse de ou. Pou jwenn yon moun pou epouze, mes amours, mes frères et sœurs, jèn mwen yo, pou jwenn yon moun epouze w oubyen pou epouze yon moun, Fòk moun sa li gen yon bon repitasyon. Pou jwenn yon moun epouze w, pou jwenn yon moun aksepte w fòk ou aranje w dabò. Aranje w jodi a. Aranje w fè sa ki bon jodi a. Gen yon bon repitasyon nan kominote w rete a, gen yon bon repitasyon nan lekòl ou, gen yon bon repitasyon nan vwazinaj la, gen yon bon repitasyon wherever you are and then ou kapab jwenn yon moun nan vi w, ou kapab jwenn moun ki aksepte w. Men gen yon move repitasyon, mentnan li difisil pou jwenn yon moun ki aksepte w. Gen yon movèz repitasyon, mentnan li gache e maryaj ou. Gen yon movèz repitasyon, li retade maryaj ou. Mes amours, I love you take care, pa sispann follow nou epi abòne ansanm avèk chanèl lan so guys take care.